Gon bèl bal k ap fèt pita la, cheri. So, avè w pou m al nan bal sa, cheri. Kèt, bal. M pa kwè m ap ka ale non. Sa k koz sa? Gon tonton m la e manman m tou. M pa kwè m ap ka ale. Men nan koko w madanm. Tonton, so, m pa gen pwoblèm ak sa. So, m panse ke m pa ta janm soti ansanm avè w san ke tonton pa okouran de sa. Ok. M panse ke ou ka pale ansanm avè l, epi selon sa ke l di w, e tout bagay nan men w. Ebyen m pral eseye pou mwen. Yon sèl bal wi cheri. Yon sèl bal ou di? Wi cheri, yon sèl bal. Nou p ap fè de bal. Ou pral ansanm avè m? Dakò, m ap tann repons ou. Aprè bal papa, kòk pral voye. Se Timoun kounye a pa respekte moun non Bondye. An montre lòt la leson m di le gramè li gen konsyans li korije m la gramè. Adje. Fout yo kou tout nan tèt. Bonswa tonton. Bonswa, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Ah, m la. Depi maten m pa wè w a pa kote w te ye? M te la. Ou te la? Mwen pa menm ke m pale avè w. Sa ye la? Jodi a gen yon besti m ki envite m nan yon ti bal, men m pa panse sa. Yon besti w envite w nan ti bal? Fout bouton w la tande a gen bal ou a. Bal ou di m wi. Bal, bal, bal wi. Se sa mwen avè w la wi. Se m te kite w ale, pita w te fout pran yon bal nan tèt.